Fòk nou edike dabò. Dayè, moun k ap asonde nou nan yon lòt pòs, k ap monte nou nan lòt pòs, li sipoze li menm ka balanse nivo nou. Petèt li menm tou l pa gen nivo. Li ka yon doktè, li pa ka ansenye. Paske pou se yon moun ki gen kapasite legliz, fòk ou se yon moun ki t ap swiv dèzòm fòme. Si w pa swiv dèzòm fòme, ou menm tou ou p ap fòme. Zye m vin plis ouvè paske m pa konn tande yon sèl pastè. M tande anpil ansenyan k ap pale, anpil edikatè k ap edike moun nan legliz. Swa advantis, swa pannkotis, swa batis, depi sa l ap di a, m wè l gen yon bèl fondman, m wè l bon, m santi l bon, m ap tande l. Pa gen relijyon. Te gen yon epòk m te konn al legliz advantis. M al batize nan pannkotis. M p ap di se yon erè m te fè m te batize nan pannkotis. Men youn nan erè m te fè, gon seri moun ki te nan menm sèk avè m, m pa dwe nan sèk moun sa yo. Gen de sèk ou ye, ou p ap evolye. Aprann. Fò w jere mind ou, fò w jere espri w, fò w jere panse w. Nan levanjil, konesans li baze, li chita, tankou m ta di w, m pa konn kijan m ta di w li ankò. Kèlkeswa kretyen ki pa gen konesans, ou pa dign pou kretyen. Paske Dye w ap sèvi a, li pa yon Dye ki sòt. Si w konnen Dye w ap sèvi a vre, ou sipoze fòme. M pa di tout moun non, gen moun ki pa al lekòl pa rapò avèk mwayen ekonomik paran yo, pa rapò a kèk bagay ki te pase ki fè yo pa konn li. M pa jije moun sa yo. Moun sa yo pa fasil lidè. E lè w resi lidè tou, legliz kraze nan men w. Fò w ap jere lidèchip legliz la. Nou twò sòt, anpil pastè renmen gad moun sou aparans. Misye pa kretyen. Misye se kretyen. Nèg la met yon ti djin sou li, li met yon ti mayo, nèg sa pa abiye tankou kretyen. Kilè yon moun abiye tankou kretyen menm? Eksplike m. Eksplike m. Sonje ba yo gen yon pati kiltirèl ladan l. Gen yon pati sosyal ladan l. Nou pa ka annik parèt n ap jije moun. M ka konprann yon jèn ki abiye tout kò l deyò, depi kò moun nan deyò, li pa abiye pou antanke kretyen. M ka konprann sa. Paske moun pa ka ap wè kò w. Men depi moun nan abiye, m pa bezwen konn ki rad ki sou li, depi kò l bouche, li abiye. Sa depan de kilti moun nan, sa depan de kote l sòti. Si yon Afriken vin legliz nan mitan nou, n ap di l se yon ougan li ye, pa rapò a jan l abiye, rad ki sou li. N ap di l se yon ougan. Pandanstan nan peyi l, li fre, se abiman estanda nan peyi l. Men devan nou, nan mitan nou, li se sesi, li se sela. Bagay sa, nou raz anpil lè kretyen. Nou raz anpil. Nou sòt, men nou toujou dèyè jije. Nou sòt, nou toujou dèyè pran lapawòl. Moun sòt pa pran lapawòl. Moun sòt pa ka pran lapawòl. Ekskize m si m pale konsa. Men nou nève moun. Moun sòt pa pran lapawòl. Moun sòt se yon kote w chita pou tande moun fòme k ap pale. Ou pa kouri jije. Ou pa tande sa moun nan ap di. Gad aksyon moun nan. Se aksyon yo k ap di kiyès moun nan ye, se pa sa l ap di yo. Toujou envestige, mennen envestigasyon sou kèk moun. M vin konprann moun twòp legliz, twòp lidè, yon seri de moun ki toujou la pou ap jije w, pou y ap fè w santi w ke, w ap fè w santi ke ou pa vo anyen, y ap fè w santi ke ou nil malgre w ap ba yo sèvis. Yo p ap janm fè anyen pou ou, y ap minimize w, y ap desann ou. Olye pou w ta monte, se desann w ap desann, men w toujou ret anba yo. Sa w ap fè anba yo? Yo se Bondye? E nan paradi a w ye? Pa ret anba yo, pa anyen y ap fè pou ou. Anpil kretyen kite legliz, yo te kretyen kounye a yo se ougan, yo se manbo. Paske yo jwenn move tretman legliz. Anndan legliz kote ki ta gen pi bon tretman, men se la yo jwenn pi move tretman. Depi moun nan jwenn move tretman yon kote, li p ap rete. Li prale. Li prale. W ap wè gen moun ki pase dasanble an asanble. Gen se defo yo genyen, gen se fou yo fou, yo gen foli. Men gen se move tretman ki fè ke yo pa ka stabilize w nan yon asanble an patikilye. Imajine yon moun al legliz katolik la, jan l ye a, l vini konsa. Yo akeyi l, yo aksepte l konsa. Kou l al legliz advantis, li gen pwoblèm. L al legliz pannkotis, li gen pwoblèm. L al nan lòt legliz, li gen pwoblèm. Anfennkont, kisa nou vle? Pawòl ki di venez vous tous qui êtes chargés, fatigués, sa n ap fè avè l? Sa nou fè avè l? Kòman moun sa pral konprann nou? Ou pral vle pou moun sa pran pou kretyen? No way! Ou pa kretyen pou yo. Ou pi mal ke dyab la pou yo. Kisa k dyab la? Kisa k Bondye? Depi yon moun fè mal, li sanble a dyab. Depi yon moun fè byen, li sanble a Bondye. E ou menm? A kisa w sanble? Ou fè byen oubyen ou fè mal? On pastè k ap vòlè kòb anndan yon legliz, kisa w fè? Ou fè byen oubyen ou fè mal? Malerèz la pa menm ka manje menm, ti kòb li gen pou l ta sere a, e li l ap pote ba ou pou regle afè w, pou achte tè, pou fè gwo kay pou rete. S on vòlè w ye. S on vòlè. Nou tout ap di Jezi ap vini, Jezi ap vini. Si Jezi ap vini, poukisa n ap konstwi gwo kay sa yo? Si Jezi ap vini, poukisa n ap konstwi gwo edifis n ap konstwi yo? Pou kiyès n ap konstwi yo? Jezi pral vini. Se lafen di mond. Poukisa n pa separe byen sa yo a moun legliz yo k ap mouri yo? Fè l tankou yon sòl. Yo pot ti kòb la vini, menm ti kòb sa ankò nou pral ba yo pou yo regle, pou yo regle zafè yo. Poukisa nou pa fè sa? N ap vòlè kòb yo nan men yo, n ap kase ponyèt yo, epi n ap di yo, pa bliye Jezi ap vini. Ki bò? Jan w ap fè l la la, ou di Jezi p ap vini. Depi w ap sere kòb labank, ou pwouve m ke Jezi p ap vini. N ap bay manti, mesye, aparans. Se aparans yo ye, nou pran pòz. On malerèz ap vann ti pòpkòn nan lari, k ap pwomennen ti pòpkòn, ti papita nan ti bokit nan tout lari, nan sa, mare nan sachè. Lè l fè on ti kòb, ki valè kòb ou panse moun sa fè pa jou? Ki valè kòb ou t ap di l fè pa jou? E lè l fè ti kòb sa a, w ap mande fò l pote l legliz la, pote ti zak li a vini. Gon vòlè k antre yon legliz, li di w vin a ti zak ou a. Malè si gon kòb sere anba 17 matla, 17 kout kòd, li kouri al pran l, li pou l vini legliz la. Nèg Izaak la pase li pran kòb la, l al avè l. Ou pa janm wè nèg sa ankò. Sè a toujou ret menm jan, li pa monte, li pa desann. Ap vòlè kòb moun, ap di fè lafwa. Poukisa nou pa fè lafwa pou kòb vin jwenn nou tou? N ap di malere yo fè lafwa. Bienheureux les pauvres en esprit, le royaume des cieux est à eux. Mesye, pawòl sa a, li gen pyèj ladan l wi. Anpil nan nou pa janm bay bòn siyifikasyon pawòl sa. N ap vòlè kòb moun, nou p ap bay siyifikasyon pawòl sa. N ap fè krim, n ap bay moun sanksyon, n ap touye moun anba sanksyon. O si yo pa pran sanksyon, yo p ap sove. Sa se jeu d'esprit yo ye. Jwe n ap jwe nan may moun wi, mesye. Sispann jwe nan may moun a bagay sa yo. Sispann fè l. N ap konn, nou fè twòp moun ap tiye tèt yo nan lari a. Imajine yon nèg ki viv lib. Li viv lib. Li pa gen ankenn anyen, li pa gen ankenn relijyon li apateni. Li lib nan lari a. Lè l fè yon peche, kiyès ki sanksyone l? Oubyen lè l fè yon bagay ki pa bon, sa l konnen l fè a, li fè yon peche oubyen sa l fè? Kilè yon moun fè yon peche? Mesye, lè m ap di nou sa, e pa fou m fou non. Lojikman, te m di w. Ou fè yon peche paske lalwa di ou fè yon peche, pa vre? Gen moun nan l konnen moralman, lalwa moral di pa fè tèl bagay, pa tiye frè w la, pa tiye. Moralman li gentan konnen pou l pa fè sa. Depi l fè sa, leta ap ba l prizon. Men gen de bagay yon moun fè, ou kouri ba l sanksyon. Se yon abi ou fè. Se yon abi, nou ba l sanksyon. Sanksyon konbyen? 1 an. Nan 1 an sa, si moun nan mouri, n ap di l p ap sove. E tankou m ta di nou, se nou menm ki gen kle sove a nan men nou. E nou gen kle le salut nan men nou. Fawouchè nou ye, nou pral pran pawòl Jezi te di apot Pyè, Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. Kilè Jezi te di w sa ou menm? Kilè l te di w ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux? Li te di w sa? Nan bagay sa m te konn pran legliz ki fè m chanje mind mwen, pa kite ankenn nèg vin fè grimas sa sou mwen. Yo pral di m pa kretyen si m ap pale konsa. M pa di ankenn nèg al derespekte ankenn pastè. Men gen anpil pastè y ap peze w. E menm lè yo fè w mal, lè yo fè w move bagay, yo p ap pran sanksyon. Kiyès ki bay yon pastè sanksyon? Lè pastè a fè yon peche li menm, kiyès ki ba l sanksyon? Menm pastè ki te peche a, li k ap vin ba w sentsèn. Li k pral deklare sou li pou fyèl ou pete. Nou mechan amò. Nou mechan, hein? Nou mechan anpil. Nou peche, pa gen moun ki ban nou sanksyon. Pa gen moun ki konn lè n peche. David, David, David se wa. David se wa li ye a Jerizalèm. Dizon, David te wa. nan epòk la, David fè, David fin ansent Batcheba, li fè adiltè avè l, epi l fè chèf la al nan gè, Uri. Uri mouri nan lagè. Lè David al priye, l di l peche kontre Bondye sèl. Sèl kont Bondye David peche. Se sa Bib la di. Rezon an paske l se chèf. Li pa peche kont Uri, paske Uri pa Dye, Uri se yon moun. Men l voye Uri al mouri nan gè. Ou mechan, ou peche kont nèg a tou. Peche kont li. Ou voye l al mouri nan gè jis pou ka èt a madanm li. Bagay yo anpil tande. M pa pral pale de enkoyerans Bib oubyen de manti, de bagay, m pa pral pale de sa yo. M pa rive jiske la. Men, met tèt nou sou zepòl nou. Lè pastè a fè yon peche, pa gen moun ki pral di l anyen. Se li k peche, li pral kot Bondye a Sòm 51, l priye epi li al fini. Li gentan tou nèf ankò. Li o sèvis. Paske si l pa o sèvis, y ap panse yon bagay. Amwenske l ta ba tèt li vakans. Mesye sispann bagay sa yo. N ap manipile moun twòp anndan legliz. Nou manipile moun twòp anndan legliz. Anfen, se pa anyen serye n ap fè. Anfen, nou pa fè anyen serye non. Gen moun la k avè nou depi konbyen ane yo toujou menm jan. Lè moun nan resi pran yon ti elan, nou panse nan dyab l ale. Nou menm ankò n ap ba l madichon. Kòman w konprann yon pastè legliz ap ba yon manm madichon? Nou jwenn sa deja wi. Nou mechan, nou mal. N ap tòde pawòl, n ap fè sa n vle avè l, n ap bay moun madichon. Ou pa ka bay moun madichon, frè. Pastè w ye, lidè w ye, ou pa ka bay madichon, bouch ou pa la pou madichon. Depi w ouvri l e madichon bay. M p ap chita menm kote avè w ankò menm. M p ap mache avè w. Lè m wè w sou yon wout, m ap tounen, m p ap kontinye avè w. W ap bay madichon. W ap bay frè parèy ou madichon. Ou pa renmen frè parèy ou. Ou se yon asasen, biblikman palan. Depi w pa renmen frè w, ou pa renmen pwochen w, ou se yon asasen. W ap bay madichon. Tout madichon w bay ap tounen nan, ap tounen vin jwenn w ankò, y ap tounen nan kò w ankò. Paske w pa gen dwa bay madichon. Aprann sa. Lavi a l tankou yon boomerang, l ale, l ap tounen tankou yon frisbee. Ou voye l epi l ap tounen. E pa vre? Boomerang. Ou pa gen dwa bay madichon. Ou pa mye pase ankenn moun. Dèfwa ou pi mal pase yon seri de moun. Ou ka gen yon de twa goud nan pòch ou, vye kòb moun w ap manje. Men li pa rann ou wa, li pa rann ou mye ke pèsòn. W ap tòde pawòl sou moun. W ap di m gen kote nan Bib la moun pa dwe padone. Gen bagay moun fè w, ou pa dwe padone l. Kòman gen bagay moun fè w pa dwe padone l la frè? Epi la, e Jezi k kanpe k di Pyè, ou p ap padone ni yon fwa ni sèt fwa, w ap padone sèt fwa 77 fwa. E pa vre? W ap padone plizyè fwa wi. Li pa gen, li pa gen, li pa gen yon kòmansman, li pa gen yon fen non. A wi, li gen yon kòmansman nan moman w kòmanse, men li pa gen yon fen non. Toutotan w ka padone pou libere kè w, Se libere kè w. 77 fwa 7 fwa w ap padone. Fè l. Ou pa ka ap tòde pawòl la pou di gen bagay moun nan fè w li pa ka padone. Sa vle di, ou met pawòl la an favè w. Epi lòt moun nan menm li se bèt la. Nou tout fè mal, nou tout fè peche, nou tout fè sa k pa bon. Pa gen nou youn ki meyè ke lòt. Pa gen nou youn ki mye plase ke lòt. Kòm ou nan pozisyon, pa gen pwoblèm. Men yo ka desann ou nan pozisyon ou ye a. Bondye ka desann ou alèz. Menm Satan la, sa yo rele lakizatè la, ka akize w pou sa w ap fè yo wi. L ap akize w, l ap di entèl ap fè peche, entèl ap fè mal, l ap madichonnen moun wi. E pa m li ye, m ap pran l wi. Ebyen gade w gade la ou wè souf ou koupe, ou t ap fè yon bagay la, fyèl ou pete epi tout moun pral di w sove w al nan syèl. Se yon piyay. Al nan syèl, kibò? Pa yon pa w ap fè non frè. Ou mechan, ou p ap fè yon pa. E menm Bib la di pa gen yon moun k al nan syèl. E nou konnen kote nou prale. N ap fè mechanste epi nou cho nou pral nan syèl. Al nan syèl kibò? N ap minimize, n ap minimize moun. Bay yon pakèt manti an favè nou menm menm. Manti ki an pwofi de nou menm. Venez vous tous qui êtes chargés, fatigués. Kou moun nan vin legliz la, yon tenis chire, n ap pale l mal. Venez vous tous qui êtes chargés, fatigués. Li pa gen chemiz, li vin a mayo, n ap pale l mal. O, gade entèl ap vin legliz a mayo tout tan. Li pa genyen, poukisa w pa ba li? Klozèt ou chaje. Ou sot sou tout sou rezo sosyo ap montre tout sa w.